Èske w te konnen lè w ap adore ou detone, sa sòti nan ou? Men kèk bagay ki ka koz ou detone. Premye bagay la, sa depan si ou pa ka kontwole vwa ou. Ou pa ka kontwole vwa ou, sa pèmèt ke ou detone. Dezyèm bagay ki ka koz ou detone a, se lè ou pran chan twò wo epi ou pa ka kontwole melodi a. Se youn nan bagay ki ka koz ou detone nan adorasyon lan. Pa bliye, lè w detone nan yon adorasyon, se yon bagay ki grav li ye. Sa bay mizisyen yo anpil pwoblèm. E pa sèlman mizisyen yo li bay pwoblèm. Li bay anpil moun k ap adore, moun ki gen zòrèy mizikal yo, li ba yo pwoblèm. Si w ap adore, pa egzanp, mwen menm nan, m ap swiv adorasyon lan, m ap adore avè w. Ou detone, ou dekonekte m konplètman. Depi w detone, ou dekonekte m. Depi w detone, ou dekonekte m nan adorasyon an. Paske fòk sa w ap fè a li agreyab nan zòrèy mwen. Fòk li agreyab. E fò n pote atansyon pou n pa detone. Si w santi w ap pran yon kantik e ou gen pwoblèm pou ou pa ka kontwole vwa w byen, pa pran chan twò wo. Paske gen chan ki tèlman e gen pati nan chan se yo monte, yo egi. E si w santi sa, ou pran chan avèk yon vwa ki bas. Yon vwa ki vwa bas pou w kapab chante chan an pou lè w rive nan pati ke ou dwe monte a, pou pa gen pwoblèm pou monte. Ou konprann? E gen de chan tou, gen de moun lè y ap chante, chan tèlman monte, chans pou yo, yo gen yon kè dadorasyon avèk yo, lè kote pati ki yon ti jan monte a, yo kite l pou kè dadorasyon an. Bravo, ou vrèman entelijan. Men gen moun ki pa entelijan nan sans sa, yo al redi nan kote l monte a, ou menm ki pa menm gen yon vwa ki egi, se yon vwa bas ke ou genyen, epi w al redi ladan, ou ka pèdi vwa ou. Ou ka epuize vwa ou. Fò w pa fè sa frè m. Pa fè sa sèvant. Ou konprann? Ou pa dwe fè l konsa. Si w fè l konsa, w ap deranje nan adorasyon yo. Ou konprann? W ap detone, w ap detone, e ou ka menm vin anwe. Jan yo di mo a, ou anwe. Kounye a la, ou gentan etone nan premye kantik w ap chante a. Ebyen, e nan dezyèm chan ou pral pran an? Ou p ap ka chante l ankò, ma sè, mon frè. Ou p ap ka chante l ankò, paske ou pral vin pèdi vwa ou. Ou konprann? Lè sa a, ou pral fè tout moun wè feblès ou, y ap di w pa kapab. Lè sa a, se pa ou menm, men se ou menm ki pa ka kontwole vwa ou, ou pa ka kontwole kantik w ap chante yo, ki nan ki nivo, nan ki wotè pou pran kantik la, sa enpòtan. Fò w konn nan ki wotè pou pran kantik la, pou kapab chante l. Dèfwa, mizisyen yo konn pran kantik la nan yon wotè ki tèlman egi, e ou menm vwa w pa egi, kounye a la ou al antre ladan, woy! Kounye a la, ou pran l nan wotè ke yo pran l avèk vwa ou nan wotè a, ou cho. Men gen adoratè, adoratris ki tèlman entelijan, menm lè mizisyen an pran l nan wotè a, yo pran l nan yon vwa ki bas. Yo pran l nan yon vwa ki bas. Gen anpil dirijan ki pa konn sa, e m swiv anpil moun fè erè sa, anpil dirijan fè erè sa. Di, e, mizisyen an pran chan nan yon pati ki wo, epi yo menm y al antre yo tou detone. Ou pa ka fè l konsa mon vieux. Lè w fè l konsa l pa bon pou mwen, li deranje m konplètman. W ap pran l nan wotè mizisyen an pran l lan, oubyen w pran l nan yon vwa bas ki pa detone. An, ou antre sou mizik la tou detone, ou pa ka fè l konsa. Pa fè l konsa, lè sa l pa bon. Li pa bon, m panse fòk nou jere wotè ki n ap pran chan yo, e fòk nou jere vwa nou tou pou n pa detone. Lè w rive nan yon pati yon kantik ki tèlman wo, kite l pou piblik la oubyen kite l pou kè dadorasyon an. Pa fòse ladan pou pa epuize vwa w. Bondye beni w. N ap retounen pou yon lòt videyo.